Ou konnen ke moun nan te pase talè a. Ey, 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 Priscilla, tande. Ey, yo, gon move masisi nan lari a, menn. Ah! Ki masisi? Masisi sa, lè l kenbe w, li fè w vire nan machin avè l, lè fini, lè l fin tape w, byen tape w nan bouda w, li fè w kado de twa grenn mango. M konn ki kote l pase wi. Li pase anba, anba la mwen l pase. Li fè w kado mango, bagay sa yo. Ou vle, ou vle, ou vle masisi menn? Se mango sa w ap manje la, li ba ou l? Non monchè, on grenn mango ki tonbe. Nou pa kwè, on grenn mango ki tonbe. Gade, ban m di w, ou wè lè w gen vye blag sa yo? Nèg la anba menn, l ap bay mango pou sise moun. Ok, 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 ok. Genlè se sa ki t ap pase a k ap di men machann mango, men machann mango a. Genlè li menm wi. Byen si, byen si, men m pa kwè si yon moun ap bay mango, oubyen yon sèl mango pou vin la a, se yon sèl mango. Epi nou Epi pou kontèz la w ap vini an, non, ou pa k ap la. Ah, ban m al rele misye. Non, men l ap fè Gen nimero telefòn, ban m al rele, ban m al rele, ban m al rele.